kote m ta fè la, kenpòt bras la m jwenn, kenpòt moun m jwenn nan, m ap vire m trankil. Kenpòt bras la, paske bagay yo pa bon pou mwen la menm. Jodi a m gen m soti m pa gon goud. Kwè e pa de moun ki chita lòt bò a. M pral soti la, sa m jwenn nan m ap pran. M pa vle w chouchoute m, ban m kè m vye non kote. M jis ta vle w ban m prèv de chak jan w repete. Because mwen twòp, twòp kè ki pa pwòp. Eksperyans yo sakrifye m ase. Kounya s on lòt jan pou m panse. M chwazi pran desten m an men pou m rive. Frè Ton Désir, e pa moun yo pa posib non byen. Monchè, granmès la, pa gen okenn moun renmen nou nan zòn nan pase tèlman fò di nou te rayi moun, nou t moun nan zòn nan rayi nou nèt granmès la. Mwen menm, lè yo di m moun nan zòn nan trèt, mwen m pa t janm konn moun nan zòn nan trèt konsa non. Imajine w, nou sot vann vye kabrit yo la. Nou sot vann vye kabrit yo. Nou poko menm manje anyen non. Ey, men kòm nou la tou, nou pa gen kòb. Ou byen vann kabrit ou a wi. Ou byen vann kabrit ou a. Sitwayen nou. Kòman kò a ye? Nou la wi. Nou pa rekonèt ou nan zòn nan. Non, mwen premye fwa m vin nan zòn nan la. Nan zòn nan n abite la menm. Monchè, nou pa moun zòn nan monchè. Kite m pale ansanm ak ou. Pase ou ka ba l move enfòmasyon. Ou konnen kòman nèg Pòtoprens ye deyò. Sitou se Pòtoprens ou ye. Ou te ka fè pitit mwen ti gason. M konprann. W ap imajine w. Nou sot bò vye mache a la. Nou sot vann de twa vye kabrit. Ou konnen nou menm se grandon nou ye. Se pa djòlè. Woy, kounye a, nou pa gen pyès moun. Ki pase se konsa. Yo di mesye vann kabrit yo gen bwas nan men yo. M ap bila, m ap vire konnen. Ah, egal la, nou sot bò mache a, nou sot vann kabrit. Wi, mwen t ap fè ti reflechi. Ah, ou konnen. Sa fè m potko pale ansanm ak li. Ey, moun yo di konsa, sa vle di ou konnen. Misye li menm, s on, kòman m te kapab di w sa? Li pa gen madanm. S on timoun ki ret ansanm ak nou. Tifi a di l ap rapousib chimen dèyè nou pou l pote ti manje ba nou. Li pa pousib nou. E sa nou wè si n ta kay kondi nou, m ta mete nou, èske nou rete lwen la? Monchè, nou rete nèt nan tèt dlo. E dènye pas anlè. Sa vle di, nou menm nou pa bezwen akonpaye. Kisa nou gen la? Kleren nou t ap bwè. Monchè, non, e grandèt nou ye. Ou ka pran, ou ka pran, ou ka bwè wi. Wi. Mwen renmen, mwen renmen nenpòt ou. Sa se bon an wi. Bwa kochon an. Bwa kochon an. M gentan renmen stil ou. L ap fè m byen. M gentan renmen stil ou, ou sanble bon moun. E pa stil yo di. E stil yo di menm wi. Kounye a s on granmoun blòdè, gade. Monchè, monchè, Kote m sa? Fè ti. Fè dlo kò nou prete. W ap prete l. W ap prete l. Kounye a m fè dlo kò nou benyen kò nou. Kijan? Nou pa ban nou pa gen lòt bagay sou nou toujou. Kisa ou bezwen ankò? Kisa? Woy! M poko janm sezi konsa non. Jèn gason. Ou genlè konnen pale. Tcheke dèyè wi, tcheke dèyè. Jèn gason an vini la. Kounye a m fè dlo kò nou benyen kò nou. Tounen dèyè. Tounen dèyè. Ton Ou pa konn ki de nèg Latibonit nou ye nou menm. Ton Lisè, ou pa kite la, m ap jere sa. Kyèl de nèg Latibonit. Vin pale w, vin pale w. Vin pale w. Ou mèt vini. Nan ki konvèsasyon m te avè w? Kanmenm pale w jèn gason. Ou wè nou menm. Mwen tonnè kraze m. Mwen menm ton mechan. Si w pa rekonèt ki nèg ki ton mechan. Ton Lisè vini. Vini Ton Lisè. Gade, si nou kontinye sib mwen, m ap fè dlo kò nou benyen kò nou. Enben pa gen pwoblèm. Men tonnè boule m tou. Valiz sa w pran. Ou wè jou nou bay. Tonnè boule m mwen menm se nèg Latibonit m ye mwen menm. Tonnè kraze m mwen menm. Nèg Latibonit m ye. E plezi m t ap fè. Plezi m t ap fè. Non, ou mèt al avè l. Ou mèt al avè l. Plezi m t ap fè. Ou mèt al avè l. Non, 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 ou mèt al avè l. Desann kòlè w. Gad on tenten mesye. E plezi m t ap fè. Misye te ka di se plezi n ap pran, nou pa t ap gentan. Nou pa t ap rale sou li. E plezi m t ap fè. Ou ka domaje la. Ou ka domaje la. N ap rewè ankò. Ebyen kanpe non, kanpe, kanpe. N ap rewè ankò. Mesye, e konsa. Konsa nèg Pòtoprens te vòlò. Konsa nèg yo vòlò, menm nèg yo vin pou yo flouye nou la. Li pa konn ki nèg ki ton mechan non. Nou t ap manje yo. Ou mon Dye, pa janm ta manje. Gade, gade. Ey, kanpe non. Ey, li te konn kat ou pa t ko konnen ton Lisyen. Li te konn di, ti kabrit o, sa m manje m pa ba w. Tonnè boule m. Nou menm e sa, e nou menm nou konnen nou konnen. Mè wi. Epi gon kote nou konn di konsa, konsa. N ap soti nan lari a, sa n jwenn n ap pran. Tonnè kraze m. Nou t ap fout boukannen sa nèt. Bon. Ton Lisyen, e valiz la k te pa m? E sa k te pa m nan? Pa m nan gen plis kòb ladan l. Kòman pa w la pa gen plis kòb la? Gen plis kòb ladan l. Ton Lisyen. Mwen, ou pa konn se kat kabrit mwen m te fout vann ou, se de ou te fout vann. Men kat kabrit ou yo tèt ou menm. Non, mwen pa m nan te fout ban m plis kòb. Ey, ann fon jouda. Nou bay misye presyon an la. Li pran presyon, nou pa menm. Sa nou te ka fè l vre non. Nou bon sou kaka. Pa vle w chouchoute m, ban m kè m ye non kote. M jis ta vle w ban m prèv de chak sa w repete. Because mwen twòp, twòp kè ki pa pwòp. Eksperyans yo sakrifye m ase. Kounya s on lòt jan pou m panse. Sa, gad on tenten mesye. Wè nan mache chache la m ta pral rankontre ak zo grenn mwen wi. Nèg Latibonit yo pa pran anyen k frè gade kote m rive sou pye granmoun mesye. Èske se jou lanmò m ki rive vre mesye? Mache chache pa janm dòmi san soupe mesye. Gad on pawòl mesye.